Mesye o, kòman moun fè sipòte vi sa? Vi selibatè. M pa santi m alèz ditou non. E nan moman pou m ta bezwen granmoun nan, li kite m. Li pot akote m kounye a m sèl. E nan moman m pèdi matant mwen tou, li ta chwazi pou l ansanm avè m. Non. O Jezi papa, èske l ap kite m tout bon Seyè? Pale nan kè l wi Jewova. Pou l tounen avè m. Ou wè jan m renmen l. Kòm avan l te di m li bezwen m, si se tounen l t ap mande m, m t ap kontan. M t ap santi m soulaje. Gade. M fin mèg, m te byen gwo. Se o, m pa te ka pa mèg vre non. Granmoun sa twòp. Kounya vye jaden an la se ou k pou sèkle l wi. Si w pa sèkle l la, sa w tande an la raze fin devore vye jaden an wi. Ti mayi a prèske pouse zepi wi. Ou tande a, m gentan swaf dlo nan jaden an la wi. Se lakay la pou m oblije antre m al pran ti dlo m bwè wi. Pandan m di sa la, m ta gentan wè l la wi. M ap tann li, kòm li te di m l ap vin kote m, m ap tann li. Ok. Sinon swaf dlo ap touye m la. Frè m. Oh, sista, kòman w ye la cheri, kòman w ye la? Ala mwen. Wi, kòmsi w te konnen m te swaf dlo wi. Men ti dlo m bwè pou ou. Mèsi anpil, m te byen swaf li la wi, nan jaden an la m te byen swaf li wi. M debouche pou ou. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ou sove m la wi. Ha? Bon. De grenn mango sa m pote la, pandan m pral nan jaden an, m ta tou bay vwazin nan li anba. Depi kèk jou l ap mande m de grenn mango. Bon, mango sa yo anlè wi m sot avè yo. E ti fanm ki rele Ti Mari a te la, li t ap di l pa nan bay vwazin. Li t ap ban mwen pou fanm mwen, e apre sa ankò, li t ap fache. Wi, kòman w ye la? A pa nou, a pa nou sè m, a pa nou. Kòman jounen an ye? A ou konnen. Nou la n ap lite, n ap lite. Depi m maten m leve la, se nan ti jaden an mwen oblije antre la pou m sèkle l la. Ou konnen m pa gen travayè pou travay li mwen. Se mwen k pou fè yo, tout bagay yo se mwen k pou fè yo wi. Enben peye pou peye moun pou fè sa yo pou ou wi. Sa w di a se sa vre wi sè m, se avèk lajan pou peye travayè pou vin travay la pou ou wi. Travayè p ap vin antre nan jaden an pou san ke w pa ba yo kòb non. Tout lajan w genyen madanm ou bay. Anben se madanm mwen pou m bay lajan yo menm wi. M pa gen lòt moun pou m bay lajan, se li pou m bay lajan yo. Se pa peye ou peye travayè pou yo travay pou ou. Ou konprann? Men li lou tou wi. Li lou wi. Ah, m ap ba li yon lòt lè. Yon lòt. Yon lòt lè, m mete l anndan ladan. Bon, e sa m ta fè la? M ta rive nan jaden an pa. Bon, ou fon ti tan la toujou pou mwen. Paske m pa ka pati twò bonè non. Se pa peye ou peye travayè pou yo travay pou ou. Ebyen m avè tout san m sou mwen, sa pa fè anyen, m ap travay, m ap travay. Ann kite sa, ann kite sa, ann pa nan ti pawòl. Fon ti kanpe non, fon ti kanpe monchè. Se travay m ap travay kounye a w vin di m ann kite sa. Ah, yon bagay m ap di w. Pale non, m ap tande w. E, an palan de madanm ou, wi nou pral pale la. Ou pa vin fè tripotay sou madanm mwen la non. Oh. Tripotay m ap fè sou madanm ou? Depi w gentan di m ou palan de madanm mwen, se tripotay w ap vin fè. E pa tripotay non m ap fè frè m. Ban m veye pou m wè kote l ap soti pou sa pa vin. Anben pale m ap koute w. An palan lòt ap di m ke m p ap ka rete a. Ah, genlè m p ap ka rete vre non. Fi sa bay twòp pwoblèm. M bale, m ranje kabann, m lave veso, m si, m dat. L ap di m pa fè travay. Kòman l fè move plan konsa? Anben depi w wè sa ou mal fè yo, ou mal fè yo, e mal ou mal fè yo wi. Zelizabèt se yon fanm ki pwòp li ye wi. Depi w ap mal ranje kay la, l ap boulvèse w vre wi, l ap boulvèse w. Lè w parèt anndan, ou janm wè anndan an pa ranje, ou janm wè lakou a pa bale. Dèfwa lè m parèt anndan, jan Zelizabèt konn ranje yo, se pa konsa w ranje yo vre non. Se pa konsa w ranje yo. Byen m ranje yo pi byen ke Jelizabèt wi. Se mwen k pou di w si w ranje yo pi byen ke Zelizabèt, se mwen k konn wè lè Zelizabèt ranje yo. Se mwen pou di w. Fòk m vire vre. Pou m gade kòman lakou a ye. Alò leve. Oh, oh, poul la gentan leve tèt li wi, men m pa wè l anba panyen an non. Li gentan ale nan jaden moun al gaye jaden moun. Hen. Kwik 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 kwik. Kote ti poul la gentan fè la? Kwik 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 kwik. Sa son ti poul banm deran nan kay la kareman wi. M te gentan di w sa deja, m te gentan di w sa fok gon zan pou ye nan kay la. Sitou si w ap plede soti ta, Zè Elizabeth ap pale nèt, l ap pale nèt wi. Oh ou wè m pa soti ta, m pa soti ta. Bon m fè tout sa m gen pou m fè. M ka al fon ti chita, m al pran ti van. Enben kounye a kisa l di w la menm, sa l di w? Oh, fi a tèlman ap pale nan tèt mwen, m pa fè travay, m pa fè pwòpte, m pa fè anyen. M oblije di l kounye a m ap baleye deyò a, m ap kite anndan an konsa kounye a. Non ou pa ka di w ap bale deyò w kite anndan konsa, se anndan nou dòmi, ou pa ka di w ap bale deyò w kite anndan konsa non, ou pa ka di sa non, ou pa ka di sa. Kisa pou m fè? Se pou di l w ap travay kòmsadwa, se sa pou di l, se sa pou di l. Pou anyen fòk ou travay wi. Ok, fòk m travay se 2 moun ki nan kay la, m ap fè sa, l ap fè sa. Se konsa travay fèt, se konsa 2 moun viv. Lè m di w fanmi gason pa bon, fanmi gason pa bon vre, gade kote l vin pale mal. Gade, bon m pral voye. Chéri! Bebe! Oh, nan baryè a! Madanm ou. Madanm? Bon, lè li frape sa ou pa vin fè. An an. An an. An gen la. Fanmi gason kraze fwaye, m te kwè se te manti l t ap ban mwen wi. An, se joure m ap mete la. Men si w vin nan lakou a, ou pa vle fè travay, ou pa vle fè travay, w ap fè bouch Zè Elizabeth pale, sa w tande w pral fè Zè Elizabeth granmoun nan menm la, granmoun. Sa l te ye, yon jèn fanm? Zè Elizabeth pa yon jèn fanm. Ah, m bare nou. Ou bare nou, sa n ap di, sa n ap fè? Se, se. Men konsa w te mal palan. Wi, se pale l vin pale mal sou ou la wi. M pa pale mal, m di sa k verite. Ou di sa k verite? M pa tande w di anyen ki verite la non. Ou s on jenn fanm, ou pa chita nan lakou, tout lasent jounen se mache w ap mache flannen tankou moun ki, m pa konn sa w te vin fè nan zòn ou fèk vin nan zòn ou pa janm ret lakay la se mache w ap mache flannen. M pale w pou sa poutèt sa w vin bay tout manti sa yo sou mwen la. Oh oh Eh konsa konsa kounye a w bon. Ah mwen pou m pa bon la. Ah ah men chèz mwen chita nan ou lakay ou. Ki mirak? Ou chita. Wi eh m sou sa m sou sa. M pa sou sa m. Eh. Kòman ye menm bebe? Eh pa nou la n ap lite. Wi eh. Ah poutèt m te di m bezwen w la ou gentan ateri la. Ah m pa t bon m te gon fyèv. Ki sa fè m pa t vini. M panse w t ap vin wè m ou pa vini. Ah ou konnen ba yo anpil. M vini kòm ou te di m ou bezwen m. Ah gen de grenn lapli m pran la jaden yo m pa t ka lage yon may non. M gen yon nèg travayè sa m gen la. Si m kite l m pral di m pral lakay ou. M te bay nouvèl ba ou wi pou m te di l pou l di w m pa t byen li gèlè pa t di w sa. Ah nèg sa e manje sèlman l manje. Li al nan jaden, devaste jaden, si yon ti bannann tonbe, li pa ka rete mi non. Kisa? Oh nèg sa. Hey! Ah, fyèv sa fini avè m, ou wè eta? Wi. Ou wè ti rad sa ou t achte mwen an? Depi lè a li m ap plede mete. Ah, ou paske ou konnen mwen met ti rad la, ou mete ou vin la? Wi, mwen ou k t achte pou madanm ou. Oh, wi. Oh, pou madanm mwen. Sa va gade m. Oh, eh, kòman pa madanm mwen? M pa gade w la. Ah, ah. Ou pa t sonje m? Ah, m te tèlman sonje w. Sonje menm, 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 menm. Sa ki te. Rete tou pou gade m non, bebe. Ah, ok, ok, ok. Ah, men, ou te di bezwen m, di m sa w ap di m. Wi, kounye a men sa m bezwen konnen. Wi. Sa m bezwen nan men w, w ap di mwen sa m te wè, èske e te verite yo te ye? Sa m ap genyen? Pitit zòn nan wi m ye, genlè w pa konn sa. Wè lè m te di w fanmi gason pa bon, m p ap ka viv menm kote ansanm avèk sè w la. M ba w rezon, m ba w rezon Elizabeth, m ba w rezon wi. Ah ou bay Jelizabeth rezon pandan m ap fè travay, m ap si m ap dat, l ap di m pa fè travay. Ki travay ou fè? Ki travay ou fè? M pati m kite lakou a san bale, m jwenn li san bale. M pa fè manje, ou pa fè manje. Bon pa al gen yon timoun pou ret avè w. Paske ou konnen pè Kale se li ki te vin ban m pawòl la. Sa vle di e de sa la ou vin ou tounen ankò pou vin pale m? Non, èske m nan diskisyon avè w? Non, m pa di diskisyon non. M panse e kèk lòt bagay ou ta pral mande m tounen ba, ou gentan ap di m. Non, men, men, si w pale avè m byen, ou ka tounen. Mwen m prè pou m tounen, men w ap pale avè m. M konnen sa, jennonm sa e pou ou. M konnen wi. E kouzen m cheri, kouzen m. Pitit kiyès moun li ye? Pitit ki moun li ye menm? Pitit tonton m nan, pitit tonton m. An tonton w? Men w pa t janm montre m li non. Non ou konnen, m pa t ka montre w tout fanmi m se vre. Men nan moman lè m lè w te jwenn mwen ansanm avè l la, li t ap pale de sa m te di w te nan jaden m ta pral montre w li epi tou. Kouzen w te vin parèt la tou. M te fè yon bagay enbesil, m t al vire do m m ale. Anben, jan w wè w te fè bagay enbesil la, enben, mwen menm tou, e pa bagay enbesil m te fè a non mwen, se yon bagay ki klè. Sa vle di, Pè Kalis li menm, li vini, li vin di m konsa, e sa l wè la, li pa ka di m, e mwen k pou al wè. E lè m rive, m wè de je m, fas pou fas. M te gentan konnen e sou moun sa k pou t al di w sa, pa de li menm. Paske li k pa gen anyen pou l fè nan zòn nan. Si se gen bagay pou l fè, e pa ou menm li t ap vin dèyè pou l vin montre m k ap pale a moun. Fò pa di sa, e bon travay wi. Bon travay. Kòmsi lè on patnè, on zanmi, ret on zanmi, si l wè madanm ni a on lòt nèg li gen rezon pou l di l. Ou wè si se te nèg mwen, m pa t ap rete sou katye a m ap pale avè l. N ap prale lwen ansanm avè l. Men ni wi. Se sa, kounya la wap fè Elizabeth repons. Men ni, lè m te di w m pap ka viv ansanm avèk fanm nan. Wap fè Elizabeth repons. M di w Elizabeth pa renmen moun fè l repons. Wap fè Elizabeth repons. Ou pa ka ret nan kay la vre non. Ou pa ka rete. Ou pa ka rete. Gade men wap travay la e mwen k vin dèyè ti dlo pou Se vre, se yon gwo ti dlo a sove lavi m vre men Elizabeth te ka pote l wi se paske l do pat la. Se Ah wi, ah wi. Pa t ap vin sou katye a ansanm avè l. Ou ta pral lwen avè l? Wi. Ok. Ah. Ou pral lwen ansanm avè l. Lwen an yon kachèt wi gade. Enben sa, ou pa t ap konnen? M pa t ap konnen. Pa t ap gon moun ki t ap wè m, ki t ap vin di w. Pa gon kote m pa gon grenn zanmi non mwen. Ah. Ok. Kounya la ou kontan wi ou wè m pale avè w. Oh, kontan se rans. Depi aswè a la m wè l kòmanse gra. Enhen, m konn sa wi. Wi, dènyèman ou pa. Sa fè lontan wi. Enhen. Wi, sa fè lontan. Chita pale mwen ansanm avè w pa fèt. Wi, sa fè kèk jou vre wi. Lapli ap tonbe aswè a wi. Wi, wi. M ka manyen? Oh, poko, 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 enhen, poko, poko. Ou ka manyen konsa, enhen. Ke m ankò ba w otorizasyon? An an. E fini tou, ou brav, ou brav anpil wi. Dakò mari m ye pou m pa brav la. Nou pa an kachèt ankò non. Pandan tout tan sa, e si m te gentan gon lòt ti fanm? Oh, ou pa t ap fè bagay konsa. E ak pou di w si l pa anba kabann nan? Manti! E lakay la l te kouche wi. Kouche l te kouche. Anben kò moun nan ka ta fè l mal wi depi maten nan lari wi. Ebyen ou menm ou la menm, kisa w itil nan kay la? Ou pa itil anyen, menm yon ti dlo w al pran pou li fòk ou repwoche l pou sa? Antoulèka, si ou pa sòti, mwen menm m ap kite kay la. Non Elizabeth ou pa ka soti non, ou pa ka soti, ou pa ka soti kite kay la non. Hein? An manti? Bon ou konnen ki moun ye? Hein? Pou ta te ap pale deyò la pou l ta ret anba kabann nan toujou? Oh oh li konnen w te la, li konnen w te la deja. Oh oh li ka ret anba kabann nan pa anyen non. Oh oh! Chèch mwen menm m pa t ap ka asepte yon bagay konsa. Non. Pa la, pa la nèt. E ke si l te la sa l t ap fè? Pa gen anyen m t ap fè, m t ap pran nèg mwen m vire m kite l, m t ap chache wout li. Mwen sa w t ap fè? Oh oh, ah, ah, e pou ou nèt m te fèt. Kòmsi la, manman m ki te fè m nan, li te di li te fè m pou yon sèl moun. M pa konnen non. Men non, cheri, men ou brav. M di m gon fanm anndan, ou di m konsa, m pa gen fanm anndan. A si m konnen w p ap ka fè sa. M p ap ka fè sa? Ou kwè sa? M pa ka gon ti fanm anba kabann nan kache? Non, bon m di w non. Ou pa kwè nan mwen? Ah ah, m pral moutre w. M pral moutre w. Pa montre m nan. Ah, te kwè sa. Ann tann li. Kòman pou soti kite kay la? Si bon nou deja ansanm deja pou kite kay la? Ou tande sa Elizabeth di? Ou tande sa l di a? Sa vle di se travay ou pa fè? Se travay ou pa fè wi. Ret a madanm ou pitit, mwen menm mwen prale lakay mwen tande. Ou prale lakay ou? Sa m ap fè? Ou prale lakay ou? Ou pa ka di Elizabeth w ap ranje kay la nòmal? W ap fè travay yo nòmal? Ret ak madanm. De tout fason se mwen ki gason kay la, se mwen k ap pran desizyon. Mwen k ap pran desizyon. Kounya la, w ap travay kòmsadwa, w ap travay kòmsadwa, w ap fè manje, w ap bale, w ap pase twal mouye, w ap lave veso, w ap lave rad yo. Kounya li mwen. E pawòl gason w ap bay la? Ou pral sezi, ou pral sezi wè, ou pral wè. Men fè m wè non, fè m wè non, kè m cho. Hein? Kè w cho? Wi. Ah, kè w cho? Men, men sa m te di w kache anndan an, men ni. Wi. E, kòman sa? Ah, yon shampoo, wi, sa m tande. Shampoo? Ou pa konn enpòtans sa? Yo lave cheve avè l. Non, cheve? E cheve yo lave avè l? Ou wè sa w wè la? Li gen enpòtans anpil. Ou wè lò tout tan w fè a? M pa wè w la? Ak sa, avèk 5 grimèl. M pa ba w manti, li avè l sèlman. Yo chofe m. Sa. E sa fè w fini pran m nan de 5 grimèl? Wi, 5 grimèl, wi. Sa, e li k fanm mwen. Lòt ale a, ou panse m pa t ap ka gen yon grimèl? Anben men, m gen 5. Anben ok. Nan, tèt mwen ka pèdi wi. Kòman tèt mwen pèdi a? Ou panse m anndan toujou? Grimèl bagay. Sa k 5 grimèl la mwen? M pa. Ou pa konn sa k 5 grimèl la? Anben ok, nou pap tèlman rete sou sa non, ou konprann? Nou pap tèlman rete sou sa. Kounya la. M ka antre kounya? Hein? M pa ka antre? Bon, ou ka antre. Kay ou pou ou kounya. Ou ka antre, ou ka antre. M ba w aksè, ou mèt antre alèz, wi. Antre, ou ka antre. Wi, ou mèt vini lè ou vle kounya, ok? Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi davans. Ok. E nan jaden m ta prale la, wi. Men m ap tou sòti a, wi. Sa ma gen kout tan m pou m antre. A fè m ap tou sòti? Se pa kote m te vini? Ok. Anben, e. Anba m ap fè w. Tout kote w fè m ap fè. Ah, ok.